E nan biz mwen, m te sòti m al kandida pou senatè e pou depite. Aprè 2 manda pèp la respekte m, yo ban mwen manda senatè. Yo pa ta pran m nan prizon mwen menm. Pou m te ka fè rayi yo. Y al vote m pezibleman. Ou yo rann ou sèvis pandan w de bawo. Pandan yo te dwe kondane w fout ou anba lanmè, ou pa janm wè moun sou latè. Kounye a w pami moun, w ap fè freka moun. Epi w ap fè moun pè w. Pè nan kisa? Pè nan kisa? Sa w ye? Ou gen kle lavi a nan men w? Ou k Bondye? Tout sa m pa t vle di w a se w fè m di w tout. Paske w anmègde m twòp. Al fout lekòl pou fè kòb tou. Se tout moun ki ka jere. Ou menm si w te gen yon milya dola nan men w, ou konnen t ap pèdi aswè a nan men w. Ou gen tèt pou jere kòb? Ou t ap gentan miltimilyonè. Pa betiz ou avè m tande Willo. M te pran w pou moun twòp, m respekte w twòp, pou montre m longè vagabondaj ou. Sa m pè la? Ou menm? Anben si m te pran w, m pa t ap ret nan peyi Dayiti monchè. Ou pa vin pran m aswè a lakay mwen an? Men jou vin pran m nan. Kòm m konn de metye nou. Ou pa vin leve m. Rony, mwen pa t vle pale avè w, mwen pa t vle reponn ou ankò. E ou wè ou voye voice ban mwen, mwen pa li yo. Men mwen sot ap swiv Theriel nan emisyon an, monchè, mwen oblije reponn ou. E mwen oblije di lasosyete sa bagay la ye. Tande mezanmi. Mwen pa yon nèg ki mechan mwen menm. Mwen pa renmen detwi jenn gason. M pa renmen detwi moun mwen konnen. M pa renmen detwi etranje. M pa renmen fè sa ditou. Mwen menm Willo, e Mayisad mwen fèt. Manman m se machann vyann. Papa m se kiltivatè. Pa gon moun Mayisad ki ka oze di fanmiy sa a yo janm tande non l nan move zafè nan Mayisad. Mwen grandi Mayisad, m al lekòl Ench, mwen tounen Mayisad. Mwen vin delege an 1997. Mwen vin majistra an 2000. Mwen vin depite an 2006. Mwen vin senatè lodjou la a. Mwen kwè ke si mwen te yon asasen, mwen te yon mechan, yon kriminèl, yon vòlè jan Rony Celestin di l la, mwen pa kwè popilasyon an t ap kanpe dèyè yon vòlè. M pa kwè sa. Menm si m te gen tout lajan, m pa kwè popilasyon an t ap mache dèyè yon vòlè, yon moun ki san, konprann, yon moun nan eta Rony dekri m nan, m pa kwè sa t ap rive. Men tande, ban m di Rony laverite. Rony, w ap tande m la a. E mwen konnen w pa twò lontan non, men sa ka gen nenpòt 20 tan depi m konnen w. Vi w se fè move zafè depi w piti. E tout moun ki te kondisip ou, tout konn sa. Tout moun nèt ki t abitye avè w, yo konnen kilès ou ye. Mezanmi m ap di pou lasosyete a, e sa m ap di yo, se verite yo ye. Men 95 pousan sa Rony Celestin di de mwen yo, tout se manti. Sof ke yo ta arete m met nan prizon an 2006, paske m te majistra kominal, m te lavalas, prezidan Aristide pran koudeta, Ebyen, moun ki te la yo pa t vle m kanpe. Yo goumen kont mwen anpil. E te gon estrikti ki te met an plas, ni o nivo lapolis, yon pakèt, nan yon bann enstitisyon, pou ke lavalas la yo fin ak sa. E depi y arete yon moun lavalas, li pa gen lòt chaj dakizasyon, se vòl veyikil, kidnapin, asasina, se te sa l te ye. Ebyen, mwen menm Willo Joseph, aprè tout tantativ pou asasinen m, sa pa t rive, ebyen, yo te boure m nan prizon pandan m t ap vin nan yon reyinyon avèk Evens Paul Kaplim, ebyen, yo pran m. E se Bondye ki fè yo pa t asasinen m nan moman an, paske yo fè m fè plis ke inèdtan anba mòn kabrit, y ap fè konplo toujou pou yo konn sa pou yo fè avèk mwen. Men Bondye pa t dakò. Yo te mennen m Kwadèboukè. Aprè sa, yo mennen m nan dcpj. Enben, yo fè eleksyon an dè do m. Se gras a Evens Paul Kaplim ki fè yo pa t detwi m. Ebyen, mwen te soti nan Penitansye Nasyonal, mwen te antre nan Chanm dè Depite. Mwen fè manda m, moun Mayisad, moun Plato Santral estime ke se pa t move, enben, yo te eli m senatè. Malgre tout barikad ki te gen anfas mwen, malgre tout sa nèg te dè fè kont mwen, sa pa t rive. mwen eli senatè. Malgre kèk ti kritik tou piti, mwen fè 3 zan senatè, paske prezidan Jovenel a ekip li te koupe manda nou, yo fè m fè 3 zan, men pandan 3 zan an, m aprann anpil e popilasyon an pa desi. Jodi a m ap klè pou sosyete a konnen e ke Rony Celestin, jodi a tout moun ka poze kesyon, poukisa Rony Celestin te rele Rony Celestin, jodi a l rele Rony Apolon. Li rele Rony Apolon, jodi a l rele Rony Celestin. Fò tout moun poze kesyon. Paske Rony te swadizan ap travay yon kote nan palè, m pa konn kiyès ki te mete l, swa nan siye machin, oubyen m pa konnen nan sa l te ye nan palè. Misye vòlò yon pakèt machin. Lè yo lage pou arete misye, misye mawon. Misye òganize l, li chanje non, li retire Apolon an, li mete Rony Celestin pou t anpeche nèg yo repere l. Kisa k rive? Vi misye se fè manti sou moun ak vòlè afè moun. Se sèl peyi vòlè konprann pou yo met moun deyò serye ladann. Ou pa wè peyi sa kòman li rive? Paske tout vòlè nan peyi sa konprann pou yo fè gwo gòj sou radyo pa la moun serye fò. E moun serye pa gen dwa ladann. E m pa di w okenn bagay. Menm si w wè tout vagabon ap fè bri nan tèt moun, ap gen yon dènye moun serye kanmenm pou fè yon revolisyon kont nou, pou di peyi a pa ka dote l de longè vagabondaj nou. Paske peyi a gen moun ladann tou. Ou lè wap pale map pè sa m pral pè la ou menm ak sa m pral pè la la ou ka kidnape m daprè ou menm gon bagay m pral pè nan menw m pa konprann ou ou t al nan inivèsite pou fè sa wap fè la yo poukisa ou pa fè wout lekòl pito ou pa wont. Kòm yon senatè de la repiblik pou desann nan nivo sa a. Wi lè m di yon bagay mwen m kanpe dèyè l. Konbyen fwa ou konn tande moun Plato Santral ap di m fè yon tèl bagay. Menm fanmi nou n ap manje epi nou bezwen nou konprann nou ka manje tout moun. M pa fanmi w, ou pa ka fè m pè. Tout moun konnen nou. Pa gen moun ki pa konnen nou. Moun ki pran pòz li pa konnen nou an, se paske li pa vle pale de nou. Mwen m ka pale de nou alèz paske m fout konnen nou tout. Respekte m respekte nou. Si w betize, m ap esplike lemond kiyès ki fanmi Joseph la, kiyès ki Willo Joseph. M pa rele w paske m pè nan, voye mesaj ba w paske m pè non. Bagay m pap janm pè nan lavi m, se granmoun. Ou se granmoun. Ou konn konsekans tout sa w fè, m konn konsekans tout sa m fè tou. Men kòm mwen wè w ap reyaji an timoun, ou bezwen fè tèt ou pase bèl, ou bezwen moun lèd nan plas ou. Mwen menm, m tou di w, mon frè, nou pa t leve sou menm katye. Se politik ki fè nou rankontre. M ba w tout respè w nan politik. Mwen vle w ban mwen l bak. Gen bagay m pa konn nan vi m ke m pa bezwen konnen yo tou. Nou chak sot nan fanmi diferan. An nou yonn respekte lòt. Sa pli fò e sa ap fè yon sosyete grandi pi byen tou. M pa kwè jodi a ou ka ap konpòte w yon jan pou met de moun anfas mwen pandan w konnen se fo. Ou konnen trè byen sa w ap di yo p ap janm sa. Ou konnen m p ap janm antre nan sa yo tou. M gen yon pèsonalite a ganye. Aprè politik la m ap rete Rony Celestin. Tout moun ap tou rete, tout moun ap tou rete respekte m. Ban m respè ke m ba ou a silvouplè. Si w vle goumen kounya la, vin goumen m pa gen pwoblèm. Paske ou pa ka vle goumen avè m pou m di m p ap goumen avè w. Pa gen okenn lwa ki di sa. Men mwen menm m pa pral chèche batay la, m vle se ou k chèche l avan. Ou gen lèt nan men w depi 2019 sou lapen. Ou konn trè byen si gen pwoblèm kote pou ale nan sous kote ou te fè magouy la se la pou ale. Pa atribiye m avè l. Nou pa menm moun. Ok? M pa gen 2 non mwen menm. Pa ban m fo lèt ou kenbe. Lè w fè yo pa bon, se pou w met grenn pou al di popilasyon an ou fon erè, se yon fo lèt ou te fè. Bon al goumen pou konn kòman sa ap pase. Pa mete sou do moun. Depi lè w depite w ap fè w ap detwi depite parèy ou. Ou senatè menm jan. Li lè l tan pou kite defo sa. Pou grandi. Ou gen lèt nan men w depi 2019 sou lapen. Ou konn trè byen si gen pwoblèm kote pou ale nan sous kote ou te fè magouy la se la pou ale. Pa atribiye m avè l. Nou pa menm moun. Ok? M pa gen 2 non mwen menm. Pa ban m fo lèt ou kenbe. Lè w fè yo pa bon, se pou w met grenn pou al di popilasyon an ou fon erè, se yon fo lèt ou te fè. Bon al goumen pou konn kòman sa ap pase. Pa mete sou do moun. Depi lè w depite w ap fè w ap detwi depite parèy ou. Ou senatè menm jan. Li lè l tan pou kite defo sa. pou grandi. Lontan, m pa fè gè sa avè w. Mwen tèlman mègde m, m oblije fè l avè w. Byen sa m fè, m pa fè w ni nan kokayin, ni nan kidnapin. M fè yo nan travay di. Sa fè m 25 an m ap pase mizè m fè yo. M pa konn desann avyon, m pa konn al Kolonbi, m pa konn al Panama. Nan travay di m fè tout. Tout moun konn kote m sòti pou m rive la. Ou gen dwa pa konnen paske ou toujou dan lè. Si w te sou latè, ou t ap konn sa m fè pou m rive la. Pa egri lè w wè yon moun yon bagay nan vi l. Al travay di tou. Èske m gade longè otèl ou sou Taba? Èske m fè foto otèl ou met sou Facebook? Èske m fè foto otèl ou voye sou gwoup? M pa gen dwa sa. Ou travay di w fè fò sa pa gade m. Kèlkeswa sa w fè nan vi w pa gade m. Sispann gade sa moun ap fè pou grandi. Ou gen lontan. Mwen kandida w ap chire foto m pa okipe w. Ou leve a minwi w al pale a tout moun ou pa vote m. Moun phtk ankò m pa okipe w. Si n te menm moun m pa t ap senatè. Paske moun yo ban m yon valè anplis pou ou menm ki fè m senatè jodi a. Pa gen lè w bliye w ap rache foto m tou mòd, w ap di w ap fè m vale grann pisans la. M gen foto kote w ap rache foto m. A men pa w. M pa okipe w. Paske sa sa w ka fè. Mwen m pa ta pran sèvis sa. M p ap desann nan nivo sa. Sena kòman w ye? Monchè ban m di w, m tande vòys ou a avèk anpil atansyon. Sa w ap di yo pa ni fè m ni cho ni frèt. Si w t ap mennen nan politik, se pa mwen w t ap mennen. Ou t ap mennen frè w, ou t ap mennen kouzen w. Menm jan an tou, si m t ap mennen, m t ap mennen frè, m t ap mennen zanmi. Se pa ou m t ap mennen. Paske m pa t ap chwazi mennen w. Mwen, m ap redi w li ankò. Si w t ap ede moun Plato Santral. M pa konn kraze brize mwen menm. Lekòl yo te mete m. Manman m fè tout sakrifis a papa m pou mete m anndan lòt sosyete. Gras a Dye mèsi, yo ka di tout bagay de nou, tout sa moun vle di. Men nou menm nou gen lòt edikasyon. Zanmi, yo pa montre nou ni penitansye, yo pa montre nou ni kraze brize, yo pa montre nou ni rayi moun. Yo fè nou konprann se nan travay pou nou reyisi nan vi nou, pou nou fè bonè nou. Sa se bagay ki gade w, papa w, manman w, jan yo te edike w. Pa pran m paske m ap fè politik avè w, mete m chita menm kote avè w. M pa menm kote avè w e m p ap janm menm kote avè w. Ou fè vi w nan palman, ou janm wè m chita sou yon tab manje avè w? Paske nou pa menm moun. Ou rele Papouch tout lajounen w ap voye mesaj ba li, ou pale avè m, ou wè m janm pale avè w? Paske nou pa menm moun. Renold di pou mete n chita. Mwen di Renold non, m p ap fè biznis avè w paske nou pa pral menm kote. Nou pa gen menm edikasyon, nou pa gen menm vizyon. M ap rete Rony Celestin, w ap rete Willo Joseph. M ap kite politik, m ap moun mwen ye a. M pa konn sa w ap ye ou menm lè w kite politik. Dakò mwen menm, mwen pa vin detwi moun nan politik. Epi, chak moun a sa vi, chak moun pran vi yo on jan nan lavi. Lè w ap regle bagay w avèk moun yo, Pa lonmen non m ladann, m pa konn konbyen moun te gen ki nome, m pa konn kiyès ki pa t nome, m pa konn kiyès ki te nome. Ki ta dwa m tou pou m al fè demach pou m ap koupe manje nan bouch malere? M konn kote m sòti, m konn kote m pwale. Politik pa m fè, p ap fè Rony Celestin fè betiz. Bèl tan pou zenglendou dè bawo nan peyi sa. Pou vòlè tè dè bawo, pou dwòg dilè dè bawo. Sa sa vle di? Paske w nan yon ti ekip mafya, w panse w ka sa tout moun? Paske m respekte w, m p ap fin avè w, ou panse pè m pè w? M pa gen dosye ka blan non mwen menm. M poko rive imigrasyon pou l ap mande m kote m prale non. M se yon malere ki kenbe liy mwen. M pa pitit mwen lekòl mete m edike yo. M pa touye yo lanwit non. Pou vòlè non. Pa betize avè m. Tout moun konnen nou. E tout moun konn kiyès nou ye. Jenerasyon paw la Mayisad, moun ki pa pale de ou a pa vle pale de ou. Pa bay tèt ou yon valè ke w pa genyen. Si w bezwen m pran radyo pou m esplike peyi a kiyès ou ye, m ap fè l pou ou wi. Genlè w panse w gen moun sèlman. Genlè w panse plato a di, plato a se bandi sèlman ki ladan l. Gen moun nan plato a tou zanmi. Ou gen dwa gen de twa grenn bandi, w ap plen tèt yo. Pou yo ba ou zam pou yo fè dezòd. E rès moun yo ka ba yo zam? Ou ki te mete yo lekòl? Ou ki te fè inivèsite yo? Ou ki fè sosyete a? Genlè w panse yon sosyete ka viv de vakabondaj sèlman. W ap bay tèt ou manti monchè. Poukisa w pa met nèg yo devan de mesye pou al kraze? Al kraze avè yo? Gen de blag, gen de bagay w ap di, se pou di la nèg konn al nan fèt lakay ou. Fèt lakay ou se veye li pou mwen, paske m pap janm al ladann. Kote w pase, kòm Ayiti pa gen plizyè wout, m oblije fè menm wout avè w, men nou pa pral menm kote. Menm si w ta wè nou sou menm wout. Wout pa w pa wout pa m, wout pa m pa wout pa w. Ok? Delenkan, m te kite sa tankou delenkan. Se djòb ou sa. Fè malpwòpte, ba moun pote yo pou ou. Depi nan palman an. W ap trennen djòl ou nan tout ministè. Men lè w rive nan Plato Santral, kòmsi w pa janm fè anyen, se yon bon moun ou ye. Pou fin a moun. W al pran 100 000 dola pou vote Fritz William, kòb nan men nou. Premye nèg ki soti bay kabrit ou menm. Paske w san pèsonalite, san dinite, san kolòn vètebral. Li lè l tan pou kanpe sou ren w, pou pale a moun. Mwen m konnen w byen wi. Ou konnen w a galil lan menm ap met moun deyò nan kay yo pou m pran yo. Ou pa respekte manda m non. Ou pa swiv sa? Mwen wè w konprann, se yon towo w ye, lè yo di Willo aksyonè, tout moun pè w. Kiyès ki pou pè w la? Aksyonè ki bò? Ou gon doktora? Aksyonè? Monchè gade, pa janm pale avè m sou latè, paske m pa bezwen janm pale avè w. M te kondisip ou nan penitansye? M twouve w alèz anpil wi. Paske m senatò, senatò plonmen non m. Kouman w plonmen non m nan? Kote w konnen m? Alò kòman w ye? Nan fòm? Pa fòm? Se nan pa m di w bagay, kòm mwen rele w m wè w pa reponn, ou gendwa okipe tou, ou gendwa nan kèk reyinyon. Ba mwen di w, mwen tande de nèg ki di yo nome nan yon reyinyon talè avèk ou, men se de moun ki ta dwe patisipe nan fè yo pa touche oubyen nan revokasyon yo. Mwen gen respè pou ou, mwen gen respè pou tout moun Plato Santral. Jodi a, vòt pa w la, se li k fè m senatè, vòt pa m nan, se li k fè w senatè. M pa kwè m ta bezwen bare, se moun Plato Santral pou m ap bare. Hello, m wè w sou liy lan, m vle reponn ou wi. Lè w bliye, se pou ou inivèsite te fèmen. Ou revoke yon jèn gason k al lekòl pou met frè w nan FAES pou vòlè lajan leta pou al fè fo pwojè. Ou fout vòlè tout kòb yo. Tout moun ap gade w nan je. M gen tout lis pwojè yo wi lo. M pa, sa pa enterese m. Men m gen tout kopi chèk yo, e m ka fin avè w si m vle. Tout kòb ou fè nan FAES, m gen tout kopi yo wi. Anben m pa konprann. Ou sèl ki gen nan leta. M pa janm okipe w. Paske w ne vòlè menm. Ou pa ka pa vòlè kòb pèp la. Se frè m te met nan FAES pou vòlè kòb leta ban mwen. Pou m fè pwojè pase pa FAES. Pwojè bidon yo. Tranbleman de tè fèk kare tchwe nou, kay nou fèk tonbe sou nou, a fo lajan k pa pou nou. Tande non Rony. E m wè ou voye mesaj ban mwen e ou di m ke ou pa pè, ou pap janm pè. Se pa mwen pou pè. Ou pa gen pou pè m. M pa gen kontansye avè w. Mwen pa genyen anyen avè w kòm pwoblèm. M pa kwè se mwen pou pè. E di moun pou pè yo, ou konnen yo. E m kwè w pè yo. Men mwen menm, ou pa gen pou pè m. Paske m pa gen anyen avè w. M pa gen kontansye avè w. Ok? Sa vle di moun pou pè yo, ou konnen yo. E m kwè w pè yo. Men pa mwen. E mwen menm, m pa lach. M pa nèg ki janm lach. M toujou pran responsablite m, kèlkeswa sa k genyen an. Mwen toujou pran responsabilite m pou m di l e mwen toujou asime sa m fè. Mwen toujou asime sa m fè. M pa janm lach, mwen menm. E depi m fèt, mwen konsa. M panse ke sosyete a pa bezwen konnen si m gen konfli avè w, paske mwen pa gen konfli avè w. Ok? Kidonk, mwen menm m pa t ap menm jije l enpòtan pou ke m te voye voice. Gen de voice ou konn voye deja ou menm, kote ke ou toujou ap menase moun k ap travay. Ou konn di yo ou se chèf, w ap revoke yo, se ou k konn menase yo. Mwen m pa janm menase pèsonn, m pa janm revoke pèsonn. Paske m konnen sitiyasyon an difisil, mwen konnen lavi a prèske enposib pou jenn fanm ak jenn gason. Tout sa m ka fè kòm sakrifis pou ke m ede jenn fanm ak jenn gason Plato Santral ak peyi a, m ap fè l. Se konsa m ye. M pa gen enterè pou m nan revoke moun, ni fè moun kwakseswa de mal. M pa nan sa. Paske m pa gwo nèg. Se popilasyon Plato Santral la ki gwo nèg. M konnen m pa anyen mwen menm. Se moun ki te fè m sa m ye. Mwen respekte moun. Se militan ki te fè m sa m ye. Mwen respekte militan. Mwen kwè nan moun. Mwen respekte moun. Se sa fè mwen pa janm menase pèsonn. Mwen pa janm mete m odesi. Mwen pa janm konnen ke m siperyè pèsonn. Se konsa. Kidonk, ou gen dwa di sa w vle, men c'est le ton qui fait la chanson. Se pa moun k ap aprann konpòtman w, langaj ou, diskou, aksyon w. Tout moun konnen. Se tankou bouwo w aji. Ou aji tankou bouwo. Ou se yon nèg ki pa respekte militan, ou pa respekte patizan. Sa se, ou konprann, tout moun konn sa. Men mwen m pa rive jiske la avè w. E pa la m ye. Yon sèl bagay m ap di, peyi ap fini. Peyi ap fini. Tout moun gen pwoblèm. Malere pa ka manje. Pwoblèm yo ap pote nou tout ale. Men, moun ki panse a malere, moun ki konnen ke si l ap manje li menm, fòk lòt la ka manje tou. M panse gen konparezon. Gen konparezon avèk moun k ap manje, avèk moun ki pa ka manje. Kidonk mwen menm, mwen pa gen pou m bare pèsonn moun ki pa ka manje. Mwen la pou m ede. Ede. E pafwa, mwen konn ale pi lwen ke sa m te dwe fè. Paske mwen respekte moun, mwen kwè nan moun, mwen kwè nan patizan, mwen kwè nan ede. E m ap toujou batay, e m ap toujou ede. E ceci advienne que pourra. M ap toujou fè sa m ka fè. M ap toujou pran risk. M ap toujou ede patizan m. M ap toujou ede peyi a. Paske mwen pa chèf. Nou te konplote a Jovenel pou nou te voye m ale depi an janvye 2020. Mwen pa chèf. Men m konnen gen moun ki konte sou mwen. Mwen konnen gen moun ki toujou ap koutize m. Mwen toujou fè efò pa m. Odela de pouvwa m. Odela de sa m pa ye. Jis pou n te ka ede jenn fanm ak jenn gason soti nan yon sitiyasyon difisil, paske Leta pa konnen si moun sa yo egziste. Leta pa konnen si yo la. Leta pa konnen si yo la. Kidonk, mwen menm, mwen te deside ede. E m fè dè sezaryèn, mwen fè dè sakrifis. Lè w ap pale, e senatè m ye wi. M pral desann nan moun k ap touche 30 mil goud, 40 mil goud m al revoke ou, m al fè yo pa touche pou ou. Se parèy ou m ye. Aprè senatè m ka 20 mil bagay nan vi m wi. Ou sèl senatè w ka ye, sou dat piyanp. Wa ou soti pou detwi tout moun pou ret a pouvwa. M pa bezwen sa mwen menm. Moun mwen ye a m ap rete li menm. Ou bliye kiyès ou ye ou menm. Willo, pito al dousman tande zanmi. Peyi a konnen w pa vle pale de ou. Men m pap pè fè de twa emisyon nan mouda w pou m esplike popilasyon an longè vagabondaj ou, kiyès ou ye. Lè w ap fout vòlè tè taba m konn al vòlè tè ansanm avè w. M konn al vòlè tè kayèd ansanm avè w. Tout moun pa konn repitasyon w kiyès ou ye. W ap ranse a moun. Aprè politik ta fè m di w bonjou. Kiyès sou latè ki kapab di w bonjou nan vi m? Di m kiyès ki papa manman w pou m di w kiyès ki papa manman mwen menm. Mwen w ap pran pòz w ap kache dè bwa. Vòy sa yo m kite yo pou ou wi. Pou reponn mwen, wè pou la pou pale sou yon gwoup, pou m lage yo sou tout gwoup nan peyi a pou ou, pou m fin avè w. Ou longè vagabondaj wa fò peyi a kòmanse konnen w. Pa sajès, mwen menm mwen rele w, kòm ou pa reponn, ou gen dwa pa reponn. Si w pa vle reponn. Ou pa oblije reponn. Men lè w ap voye yo kraze brize, voye yo byen, pou w asire ke yo byen kraze, yo byen brize al lakay yo. Pase mwen menm, m pa kwè gon moun Plato Santral ki ka endekse m ni nan okenn bagay ki pa bon. M respekte tèt mwen, m gon manda nan men m, lè l fini pou m retounen lakay mwen, vin koule kafe bay pitit mwen ak fanmi m. M pa kwè jodi a ou ka rive nan nivo sa a, w ap di de moun ki gen pwoblèm touche, mwen ladan, m pa minis finans, m pa minis planifikasyon, sa m pèdi nan touche moun? Ki pwoblèm ki gen, menm si w ta mete tout moun Plato Santral nan travay, li t ap fè valè m wi. Ay moun Plato Santral ki t ap travay. Moun sa yo pa t ap gen pwoblèm ankò. Pa endekse m nan sa m pa konnen. Silvouplè, mon frè. W ap bay lèt 2019 an 2022. Se yon ansyen premye minis ki gen 2 zan depi li pa premye minis. Ou gen ekip mafya parèy ou nan finans k ap fè koken pou ou. Jou Leta mete sistèm nan bwàn anfas ou, ou konprann pou akize tout inosan anfas ou. M pa la Willo. M p ap janm la. Mwen menm mwen di sa klè. On moun ou betize avè m w ap jwenn mwen. Kenpòt moun nan, ikonpri ou menm. Men m pa di moun m pral revoke l. Kòm ou di se on bouldozè w ye, m ap tann ou pou vin pase sou mwen. Paske gen lè w konnen m pè w. Ou tèlman egri, pou ap voye moun boule sa moun genyen. Lè w fè reyinyon, m gen moun nan yo tou wi. Tout moun yo t ap pou ou. Ou pa vin di sa w di, sa w vle fè. A bon, ou pral boule yo, ou pa gen grenn.